Oh, kote w pral la, frè? An mwa kawotchou. Ki moun ya? Oh. Sa k pase? Ah, machin mwen la. Machin mwen ki an pàn pi devan la menm. E mwen, e pa kawotchou sa mwen pa ka la. Kisa k an pàn lan? Machin mwen an. Kabwa oubyen machin? E ou menm, sa w kapab fè la? Ah, monchè frè, m pap ba w manti frè. Avyon ou konnen m konnen, ou konnen m genyen an. M prete yon nèg li pa pou dat m kanpe ap tann misye la, li pa janm pot avyon an ban m. Misye poko janm vin ak avyon an non. Ki bagay? Epi, nan zòn nò yo m bezwen al avyon an, gon machandiz m bezwen al pran la menm. Awa sezi. Men. Pa itilize kach nen monchè. Si e m ou dòmi monchè, pa paske twalèt men. Baba!